Salut la famille. Jodi an, m ap fè yon ti pale pou moun tps yo avèk moun Biden yo. M te gen anpil zanmi mwen ki al nan Biden, anpil zanmi mwen ki ale, ki gen tps Ozetazini, ki al Ozetazini. Sa k pi fè m mal, chak tan m di yo vin an Frans, yo di m sa m vin fè an Frans. O, Lafrans se pa yon peyi pou yo ale paske Lafrans se yon peyi di. Ti mesye, nou gen tps, jan Trump moute la aktyèlman la, vini pito, vini an Frans pito avèk tps la, n ap mande yon viza, lè n rive an Frans, n ap chache yon travay. Papye a pi fasil ke Ozetazini, an Frans ke Ozetazini. Yo di m non, sa m pral fè an Frans, an Frans sesi, an Frans sela, an Frans, a, tout moun, menm sa k al nan Biden yo, m di yo vini isi a. Yo di m non, sa ap vin fè isi a? Èske isi Lafrans se yon peyi? Lafrans se chak mwa moun touche. Lafrans se yon peyi, e ti kòb yo peye w la, se pa anpil kòb. M di wi, men li te mèt, men w ap viv kanmenm, paske depi w gentan nan peyi a deja, w ap abitye avè l. Paske nou menm Ayisyen, gon bagay nou pa konprann. Tout kote nou rive, nou viv. Moun ki Chili yo pa viv. Moun ki Meksik ki pa viv. Moun ki Sendomeng pa viv. Tout kote nou rive, nou viv. Moun ki an Chin, yo viv. Tout kote n ale, bon, menm gen Ayisyen k al Larisi, yo viv. A, yo pa koute m. M di yo, m fè le maksimòm posib pou yo vini. Yo di m non, yo p ap met pye yo. Bon, m ba yo vag. M ba yo vag. Lè Trump moute, m di yo vini. M di yo konsa, mwen di nou pou n vini. Yo di m non, monchè, m p ap vini. Poukisa pou m vini isi an Frans? Sa Lafrans genyen? Si m prefere ale, m prefere al Kanada. Sa m pral vin fè an Frans? M etone. M di bon, mesye, li rayi kòz nou, nou fè sa k nan lide nou. Sa rete. Trump moute biw. Bon, sa m ap fè n konprann, nan sans sou kisa m ap vini, se jis m ap montre nou kijan majorite ayisyen yo difisil anpil. Nou konnen Trump se yon nèg ki ekstrèman di avèk peyi l. E siyifi ke peyi li, se yon peyi li vle fè regleman nan peyi l. Trump pa gen pwoblèm li menm avèk moun ki gen viza oubyen moun ki legal nan peyi a. Pwoblèm ke misye gen, se pwoblèm avèk limigrasyon, moun ki ilegal. Brèf, kounye a la, sou kisa m ap vini? Ayisyen yo, m te konn pale ansanm avè yo, m te konn di yo vin an Frans. Kounye a la, y ap chache, y ap mande m ki, wè, Ayisyen tèlman difisil, mwen menm m ba nou vag mwen. Kounye a Ayisyen yo, menm Ayisyen sa yo m te konn ap di yo vin an Frans, m konn ap di nou vini mesye, vini an Frans, non, an Frans, vini, paske an Frans n ap byen viv, n ap manje, n ap gen asirans maladi, nou konprann se bon, depi nou gentan pran mande viza pou nou vini, se bon. Yo di m no. Kounye a la, yo mande m kijan fè pou yo vini. Tande wi, se lè yo fin koupe tps, anvan yo te koupe tps la. Depi an lè anvan yo te koupe, yon mwa avan, m di nèg yo vini, yo di m non, yo pral mande viza pou yo vin an Frans, se vre pou yo vini. Se twò ta. Se twò ta. Se jis pou m fè n konprann kijan Ayisyen an difisil. Wi, se twò ta. Paske si ke mwen di nou pou n vini, vini isi a. Paske isi a gen plis avantaj. Pa rapò a sante, pa rapò anpil, anpil, anpil èd. Etazini li menm, sa k pi bon Ozetazini, se ke yo peye w chak mwa, ou ka fè kòb, ou ka travay jan w vle, ou ka travay 24 sou 24, ou ka travay jan w annidan w. Men kounye a Ayisyen yo mande m kijan pou yo fè pou yo vini. Se jis m ap di nou kijan Ayisyen an difisil. Ayisyen an vrèman difisil. Kounye a y ap mande m wi, y ap di m monchè se vre sa w te di a, kijan. Bon, kounye a yo koupe tps. Moun Biden gen pwoblèm. Moun Etazini, paske yo te fè m konprann Lafrans se pou yon peyi pou yo vini. Se jis m ap di nou kijan Ayisyen an difisil. Wi, tps koupe, Biden koupe. E sinifike ke pwoblèm absoliman. Kounye a, kisa pou n ta fè? Peyi nou pa bon. Kounye a la, si n te gentan vin an Frans, oubyen menm si n t al Meksiko, n al nan lòt peyi, lè bagay yo frèt, nou t ap retounen ankò. No, yo pa koute m. Yo di m non monchè, Lafrans sesi, Lafrans sela, Lafrans gen pwoblèm, Lafrans se yon peyi di, se chak mwa moun touche. Yo ban m tout, tout, tout fado ki sou Lafrans. Tandiske kounye a la, menm si yo t ap ba nou Lafrans, bon, kounye a, bon, kijan nou pral fè vini? Bon, nou pa gen tps. Al mande viza, yo p ap ba nou. Se sa m ap fè n konprann nan. Kounye a, al mande viza, yo p ap ba nou. Nou mèt al mande viza, yo p ap ba nou. Pa gen anyen k ap fè nou ba n viza. Bon, nou pa gen papye. Kijan yo pral fè ba n viza la? Kounye a, Ayisyen ap mande m kijan pou yo ta fè pou yo vini an Frans. Èske nou pa wè kijan Ayisyen yo se yon seri de nasyon ki difisil tout bon? Lè bagay la te fasil la, mwen di yo vini. Tps yo genyen, sa k gen tps, pa moun Biden yo, moun tps yo. M di yo vini isi a. Yo di m no. Depi lè m tande y ap pral koupe tps, yo di m non, yo gen avoka, yo gen, monchè, Ayisyen vrèman. Yo di m konsa yo gen avoka, yo peye yon avoka. M di avoka pa ka fè yo pa bloke li. Depi gouvènman pran desizyon pou l koupe tps, avoka pa ka fè anyen pou ou. Kisa avoka pral fè pou ou? Avoka se kòb l ap pran nan men w. L ap di w wi. Avoka ap di w non, m ap pran, pa gen pwoblèm, m ap fè koupe tps la, m ap sesi, m ap sela. Bon, pou yon moun ki gen tps nan Etazini, pou w achte kay, gen moun ki gen tps k achte nenpòt 2, 3, 4 kay. Ah! Nasyon difisil tout. M p ap gen tps, mwen menm, bon, mwen menm, m p ap gen tps pou m achte kay. Non, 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 non. M pa konnen. Bon, si yon moun anba la, anba, kite yon kòmantè. Mwen menm, m p ap gen tps Ozetazini pou m ap achte kay. M ap achte yon machin pou m viv. Men achte yon kay? Non, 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 m p ap achte. Mwen menm, mwen, m p ap fè l. Alòske gen anpil moun ki nan lide yo, yo menm yo di yo, si yo vle fè li, se absoliman, e pa pwoblèm pou yo. Yo gen dwa fè li, yo granmoun, yo fè sa k nan lide yo. Men mwen menm, m ta gen Etazini, mwen ta Etazini, m ta gen yon tps nan men m, afè kay la m p ap achte li. Toutan m pa gen yon rezidans nan men m, pèmanan, bon m gen yon rezidans, m konnen m solid nan peyi a, m p ap achte yon kay. Si m gen yon rezidans nan men m, m solid, m gen yon kat, ou konprann? Yon kat 10 an nan men mwen, oubyen yon kat 5 an, m konnen m gen yon rezidans pèmanan nan peyi a, la m ap achte yon kay. Non, si m bezwen fè kay, m ap voye fè yon kay nan yon lòt peyi, nan peyi m konnen m ka alèz oubyen nan peyi m. Ke m ta fè gen tps pou m achte yon kay, 2 kay, 3 kay. Oh! M ap achte yon machin. Wi, m ap achte yon machin. Machin nan se pa yon pwoblèm li ye. Ou gen dwa achte yon machin. Ou gen dwa achte yon machin. Men, aktyèlman la, Ayisyen k nan kouri la, se katastwofik. Bon, tps koupe, m pral ba ou tps koupe. Kay la, fòk ou vann li. Oubyen, amwen ke w kite l nan men yon fanmi, bon, menm pwòp fanmi an ka pran l nan men w. Wi, si w pa gen yon bon fanmi ki fè w konfyans, gen tout aktivite, se sa. Menm pwòp fanmi an ka pran l nan men w. Pwòp fanmi w ka pran l nan men w. Wè mwen menm, mwen p ap genyen tps pou m ap achte kay. Jamè de la vi. Sa se sèlman moun fou sèlman ki ka fè yon aksyon konsa. Wi, bon. E kounye a la, sa w pral fè kounye a? Tps koupe. Bon, si yo pran w, yo voye w Ayiti. Kay la rete. Di m, kounye a la ou pral di yon moun siveye pou mwen, si, men Ayisyen an difisil tout bon, mesye. Woo! Se pa ti Ayisyen ki pa nan kouri non. Bon, y ap rele m, yo di m kijan pou yo fè pou yo antre an Frans. Lè papye a fin koupe a. Kijan pou m fè pou m rantre an Frans? Bon, papye ou gentan fin koupe deja. Kisa w pral fè la? Di m. Papye w koupe, kisa w pral fè la pou w rantre an Frans? Di m. Lè m te di nou yo vin an Frans, m di yo vini, nou mèt vini mesye, mesye vini, pa gen pwoblèm. Nou mèt vin an Frans, pa gen pwoblèm. Vini an Frans, fè, mande yon viza, avèk tps la y ap ba w viza. Li di m non monchè, Lafrans se yon peyi di. Kounye a la, tps la fin koupe, kounye a y ap di m kijan m fè pou yo ta vini. Ou pa wè nasyon se yon nasyon ki difisil tout bon? Wi, se yon nasyon ki difisil tout bon. Kounye a la, lè yo koupe papye a, e lè sa y ap di, yo rele m, y ap voye ekri mwen, monchè, kisa m ta fè, ou te gen rezon vre. M di, mesye, men se twò ta. Kisa m pral fè pou nou la? Bon, m pa konsilè, m pa anbasadè, kisa w pral fè pou w la? E nan peyi w, Ayiti, pou w ta ale, pou w ta mande yon viza? Bon, depi ou te gentan gen, ou gen papye tps, yo foure non w, yo foure non w, y ap gentan wè se sou depòtasyon. Bon, kounye a, tout tps koupe. Tout Ayisyen nan kouri. Bon, gen Ayisyen k nan kouri. Ayisyen pa ka soti. Ayisyen pa ka soti. Ayisyen, tout Ayisyen nèt nan kouri. E pa bagay pou moun ta ri, non. Men, Ayisyen tèlman difisil. Ou konnen peyi a se yon peyi difisil. Al nan yon lòt peyi, kouri mande yon viza al Kanada. Non, nou pa vle vin an Ewòp. Wi. La Espay la, nou te konn ap mande yon viza n al an Espay. Papye a pi fasil an Espay ke an Frans toujou. Itali, y ap ba nou papye. Lafrans, y ap ba nou. Bèljik, y ap ba nou papye. Almay, y ap ba nou. Mande yon viza, chache yon moun nou byen avè l, vini nan peyi a. No! Yo di m non, peyi di. Peyi k touche chak mwa, yo pa ladan l. Kounye a la, m ta renmen konn nan kisa nou ye kounye a. Esplike m nan kisa nou ye kounye a. Kòm nou peyi a se yon peyi ki di, se yon peyi k touche chak mwa. Esplike m. 90% Ayisyen se yon nasyon ki difisil. Wi. Mwen menm, m ta Etazini, m ta gon tps nan men m. Premye sa m t ap fè, depi m te tande gouvèneman, bon, mwen, depi m ta gen yon tps nan men m, premye sa m pral fè, m pral fè demann, m pral fè le maximum possible pou m pran yon rezidans. Wi, m pran yon rezidans. M fè yon jan kanmenm pou m jwenn yon rezidans. Se tout moun, depi w pase nan yon vwa legal, w ap jwenn rezidans. Si m wè l difisil, mwen, m kite peyi a, m al yon lòt peyi. M vin an Ewòp. No, an Ewòp se chak mwa moun touche, moun touche chak mwa, yo pa ladan, afè chak mwa yo pa ladan. Men m ba nou vag, tande. Wi, m ba nou vag. Se sou sa m t ap di nou. Antoulèka, bagay la gentan fèt deja, li fèt nèt. Kounye a la, solisyon pou nou fè kounye a la, se, bon, kòm m tande y ap bay 2500 dola, 2600 dola pou yo avèk yon biyè avyon. Bon, m pa konn si se vre. Si se vre, mwen menm anvan yo ta pran m, m ta pral pran 2600 dola, m desann Ayiti, rive m rive Ayiti, m chache yon lòt kote m lage m. M t ap lage m, m t ap al Brezil, m al yon lòt kote. M al Meksiko, m al yon lòt peyi. Wi, m rive Ayiti, oubyen si m gen byen Etazini, m vann li, m pran kòb la, m rive Ayiti. Swa m rete an Ayiti, oubyen swa ke m mande yon viza nan yon lòt peyi, m ale. Mwen menm, wi, se sa m t ap fè. Si m Etazini, m ta gen de, twa machin, bon, ou pa ka mache. Si imigrasyon nik kanpe w, polis kanpe w, yo mande w kot papye w, ou pa gen papye, yo tou pran w. Machin nan, machin nan p ap pèdi, men ou pral rele yon moun vin pran machin nan pou ou, tout sa, se nan pwoblèm ou met tèt ou. Mwen menm, sa m t ap fè mwen menm ojis, mwen menm m ta nan nivo sa, m t ap pran 2600 dola a, 2600 dola, m mete l nan pòch mwen, m voye m Ayiti. Rapido presto. Epitou lè m rive Ayiti, mwen menm m t ap fè l konsa. Ay, chak moun gen fason pa yo. Wi, m t ap fè l konsa, paske si yo pran w, li pi mal pou ou. Bon, kite yon kòmantè. Di nou konsa, èske nou t ap pran 2600 dola oubyen si nou pa t ap pran 2600 dola? Kite yon kòmantè. Ok la famille, à la prochaine. Epitou, se yon plezi pou mwen.